Prezidan Abinader, jan ke nou pral gade la, li fè konnen ke li pran menm pozisyon avèk premye minis lan, e minis sante a, padon, lè ke li te di twòp Ayisyen ap fè pitit nan lopital yo. E sa m pral di nou la, li move wi. Yo genyen yon rapò de 167 686, byen sur, e 1000 fanm ki fè pitit nan peyi a an 2019, genyen 20 018 nan yo ki Ayisyen. E Prezidan Abinader fè konnen ke li enposib pou ke Sendomeng anchaje Ayiti nan domèn sante paske Ayiti se yon pwoblèm ki afekte Sendomeng a tou lè nivo, a tout pwen de vi nèt, sosyal, ekonomik, sante, politik, e migratwa, se yon pwoblèm. E prezidan an di ke li kanpe pozisyon l fèm pou ke imigrasyon ka fè travay yo pou anpeche medam ayisyèn sa yo, enben, vin fè pitit anndan peyi a. E li fè konnen tou ke antan ke lòm, e sa frape yo trè di, men malerezman, pou sovgade la souverènte de son peyi, finalman, e fasilite la sante dè fanm dominikèn, enben, l oblije pran dè desizyon pou anpeche ke medam ayisyèn yo travèse fwontyè a pou yo vini nan lopital an Repiblik Dominikèn. Prezidan Luis Abinader di Repiblik Dominikèn pa kapab kontinye avèk kesyon ayisyen yo ankò. E prezidan an li afime ke prezidan Repiblik Dominikèn pa ka kontinye ap finanse enben Ayiti nan kesyon fanm ansent. Li di sante Repiblik Dominikèn, sa li gen pou wè avèk gouvènman Repiblik Dominikèn nan, e sante ayisyen gen pou wè avèk gouvènman ayisyen. E nan premye 100 jou ke li ap li t ap evalye, enben, li te rann kont ke, enben, Repiblik Dominikèn, li menm se li k ap pran swen Ayiti nan domèn sante, epi li di Repiblik Dominikèn pa pral plase sou tèt Ayiti, men yo kapab aranje yo yon fason pèmètan ke aske bagay yo aranje. Menm sa minis sante an te di an. E li di li ensipòtab pou gouvèneman dominiken an, yo kapab ede Ayiti sèlman nan domèn travay e fwontyè a lan, men kesyon sante a se Ayiti ki pou jere sa. E sesi dapre dat, kòm m ta di sa, dapre chif apwoksimatif ke yo bay, e an 2019, gen yon total de 167 686 Ayisyen, moun ki bay, moun ki fè pitit, epi gen nan antrevi ke li te fè, e li te di ke nan chaj ke li pran nan depi 16 avril, enben li di sitiyasyon an li rèd, paske sitiyasyon Ayiti a gen yon pwoblèm kriz sosyal ladann depi an 2018, e sesi, sa li pral afekte Repiblik Dominikèn de tout fason. E m panse ke li, prezidan an di nan nenpòt kriz Ayiti ap travèse, enben li afekte Repiblik Dominikèn sur le point de vue social, ekonomik e politik. E fò ke nou kapab konprann sitiyasyon an. E prezidan an di ke, e, padon, ke Ayiti nan 88 pousan nan kantite pousantaj etranje, enben ki antre an Repiblik Dominikèn. An nou tande kisa Prezidan Abinader di, epi finalman nou menm nou va tyen aske, enben nou tradui pou ou. Y nosotros, y es uno de los temas que estamos tratando con el gobierno haitiano. E se yonn nan tèm ke nou trete avèk Ayisyen yo. Nou pa kapab, e sante dominiken an pa ka sipòte kantite Ayisyèn ki vin fè pitit anndan peyi a. Daprè, sur le plan de vue humain, li fè nou mal, men nou se yon peyi ki genyen anpil bagay, nou se yon peyi pòv. E nou pa ka mete nou anlè tèt Ayiti, men n ap travay avèk Ayiti, avèk kominote entènasyonal la, pou nan yon plan medya, pou ke e pataje opinyon de minis sante isit la, vwala. E se sa ke el gobierno dominicano. Prezidan. Se la nou mete fen nan tout enfòmasyon nou pou jodi an. Si vous avez aimé, tant mieux. Si vous n'aimez pas, la vie continue. On se reverra dans la prochaine vidéo pour de nouvelles informations. Pa gade granmoun nan je, ann ale, n ap wè nan yon lòt videyo. Babay.